Bonjou, bonswa, bonjou. Yon lòt fwa, m salye nou tout. E tout ki montre m lanmou e apresyasyon ke nou genyen pou videyo nou yo. Anpil sansasyon, anpil kòmantè, anpil pataj, m apresye sa wi la. Deja m remèsye nou. Donk, briyèvman m pase fè yon ti live, fè ti videyo sa pou nou, paske gen kèk moun k ap ekri m, k ap mande m si m an sekirite. E kòm nan kad emisyon sa ke nou prepare pou n fè, e nou pale de politik, jeyopolitik, sosyete, kilti, ekonomi, anviwònman. Donk se sa k fè briyèvman m vin di nou ke mwen alabri. Epi jan nou panse a, Kanada pa pran dife, jan anpil moun ap ekri m, se pa vre. Donk se yon bagay abityèl li ye. Donk se pa premyè fwa donk ki ap gen jan de katastwòf sa. Bon, jan yo di a, donk se pa yon katastwòf, jan otorite yo di a, men se te petèt yon bagay aksidantèl, wè. Yon bagay ki rive inatandiman, aksidantèlman rive, men li konn abitye fèt dan le tan. E m kwè se pa premyè fwa donk sa pase o Kanada. Dakò? E premye fwa sa te pase Kanada, e se te dans la nuit du 31 décembre au 1er janvier 1979 à 80. Dakò? 31 desanm, te gon dife ki te eklate nan komin, nan minisipalite Chapè. Chapè ki twouve l nan pwovens Kebèk la. Donk, pou konprann jan Kanada ye, peyi Kanada, ou konnen se yon trè gran peyi. Mwen kwè se dezyèm peyi ki gen plis teritwa nan mond la. E jan l plase a, donk m pral eksplike w byen pou w kapab gen yon ide. Ou pral wè jan Kanada ye. Donk, Kanada, li plis o nò sou glòb terès la. Dakò? Sa vle di ke li plis o nò, li gen majè pati septantriyonal glòb terès la. Sa vle di ke Kanada plis o nò. Dakò? Men li gen fwontyè terès avèk Lèzetazini, antre le sid e ès. Antre, wè, li gen fwontyè sidès avèk Lèzetazini. Ok? Donk li plis o nò, o nò li gen yon osyen ki rele osyen Arktik, se la blòk glas yo fòme. Se sa k fè ou wè, e peyi a refwadi konsa. La fè frèt anpil, ok? E se sa k fè Kanada fè anpil frèt. Se paske li o nò, li gen yon osyen ki rele lèzartik, osyen Arktik. Se la tout blòk glas yo fòme, se sa k fè Kanada frèt. Epi, antre le sid e lès, li gen fwontyè avèk Lèzetazini. Dakò? Avèk New York patikilyèman. Non, avèk lèzeta di nò dèzetazini. Ok? Talè m pral eksplike w pi byen, w ap konprann. Epi, a lwès, e Kanada, donk li genyen fwontyè, ok, donk a lwès li gen fwontyè, ok, li twouve l sou oseyan Atlantik la, ok, a lès oseyan Pasifik, dakò, e antre nò, le Yukon e Alaska, donk, se konsa li bòne, dakò? Se sa k fè Kanada, donk se yon peyi, li pa ka pa fè frèt, en, piske majorite kote ke li ye, li plis o nò, donk sou oseyan Arktik la, Arktik la se la, nou ta di blòk glas yo, se la plis latè refwadi, se sa k fè l fè anpil frèt, dakò? Men kesyon e, anpil nan nou rele m di pou m ekri mwen, di pou m fè yon ti pale sou sa, donk m ap fè l, se pa grav. E Alò, dife sa a, jan m di nou, ki eklate nan forè. Forè sa a, li nan vil ki rele Chapè e 7 Il. Pa bliye, pwovens Kebèk la, li trè gran. Li twouve l o sant, non, dizon li twouve o sid e a lès, dakò? Men anpil moun konn di li o sant, men li pa fin o sant, dakò? Gen komin, an ta di gen lòt pwovens la, ki rele Manitoba, Manitoba li plis o sant, se pwovens sa m di ki bezwen anpil moun nan, men ki ta fè yon piblikasyon m di ki bezwen anpil migran, li o sant peyi Kanada, men Kebèk li menm, li antre lès e sid peyi Kanada. Dakò? Donk, sa trè enpòtan pou konnen. E, plis ke forè sa yo, se nan pwovens Kebèk ke yo ye. Donk, pou ka konprann tèm pwovens la, e pa lè w di Ayiti pwovens, non, non. Pwovens la isi, donk se yon gran teritwa li ye. Se tankou w t ap di depatman. Etazini yo di l state, isi a Kanada yo di pwovens, Ayiti nou di l depatman. Ou dakò? Men Kebèk pwovens la, pwovens Kebèk la antou, li genyen anviwon 1200 vil, ikonpri minisipalite, kanton, dakò? Li divize an vil, an minisipalite, an kanton, an banlye, dakò? Donk, an tou, pou pwovens Kebèk la, gen anviwon 1200 vil, dakò? Se lakay ou di seksyon kominal, ou di minisipalite, ou di komin, men isi a, yo di vil, dabò yo di pwovens ki se divizyon rejyonal la, yo di vil, minisipalite, epi yo di kanton e banlye, se konsa yo klase. Dakò? Donk, se trè enpòtan. E jan m gentan di nou, se pa premyè fwa ke forè sa ap pran dife. Donk, pou la premyè fwa ke forè sa yo te pran dife nan pwovens Kebèk la, donk se te 31 desanm 1979 pou rive premye janvye 1980, pou la premyè fwa. Te gen anviwon 50 moun ki te pèdi lavi yo. Bon, anviwon 48 moun pèdi lavi yo, plis yon senkantèn te blese gravman. Ou konprann? Plis anpil moun yo te evakye. Men se pa sèlman forè nan rejyon Kebèk la, nan pwovens Kebèk la ki konn abitye brile. Gen Alberta tou, epi Nouvèl Ekòs tou, dakò? Toujou nan menm Kanada, men se lòt pwovens. Konn gen forè la tou, konn abitye pran dife. Wè. Donk se trè enpòtan pou konnen. Alò, piske pwovens Kebèk la li menm li tou prè lèzeta nò Lèzetazini, ou di mwens lèzeta nò e nòdès Lèzetazini, eta nòdès yo, ki sa yo ye? Donk se Vermont, Rhode Island, Connecticut, e Hampshire, e New England, dakò? Donk pwovens sa yo, yo o nòdès Lèzetazini. E plis e lòt eta ki rele Mid Atlantik yo, ki se New York, ok, New Jersey avèk Pennsylvanie. Donk eta sa yo, yo o nòdès Lèzetazini. Plis ke nòdès Lèzetazini, yo fè fwontyè avèk sidès Kanada. Donk la a, yon fwa ke forè ki nan Chapè, vil Chapè avèk 7 il, donk li nòmal pou ke eta nòdès Etazini afekte tou. Pa brile, men gen anpil lafimen ki arive jwenn yo. Wè, anpil lafimen rive jwenn yo, ki vin fè ke yo pa vrèman gen yon bon, tan pa vrèman bèl pou yo, tan parèt enpe gri, dakò? Men, piske Chapè a li menm, li plis o nò de pwovens Kebèk, donk se sa k fè ke, e lè w di Chapè, dakò, 7 il, yo yon ti jan pi prè, ok, donk eta New York la, se sa k fè New York, li anbome, wè, anbome avèk lafimen. epi New Jersey, epi Pennsylvanie. Donk eta sa yo, yon ti jan pi frape. Lè m di w frape, pa brile non, men anpil lafimen rive jwenn yo. Wè. Donk sa se trè enpòtan. Donk pa gen anyen d'extraordinaire. Dayè, gen yon òganism ki la, donk pou, ki espesyalize l nan, pou fè entèvansyon nan lè gen ensandi. Donk, enstans sa li menm, ban m wè non l. Ok, ok, li rele Socfeu. Donk Socfeu a, donk se yon brigad ki la pou fè entèvansyon pou etenn lè, pou etenn dife nan forè yo, nan peyi Kanada. Donk Socfeu a, li ekri SOPFEU. Donk ki vle di Société de Protection de Forêt contre le Feu. Socfeu. Dakò? E, alò, Socfeu te konstate ke jou ki te mèkredi 31 me a, gen de lafimen ki t ap moute nan direksyon forè 7 Il epi Chapè. Dakò? M ap redi sa ankò, forè 7 Il epi Chapè. Donk, se toujou nan pwovens Kebèk la yo ye. Nou pwovens Kebèk la, li trè vast. Wè, li gen anviwon 1200, wè, anviwon 1200 vil, ikonpri minisipalite, vil, ok, e kanton, epi banlye. Dakò? Donk, Kebèk, li se youn nan pwovens ki trè vas nan Kanada. Wè, vrèman anpil. E ke, alò, kote k kòmanse brile yo la a, m kwè ke, asavwa forè Chapè, vil de Chapè, epi 7 Il, se tou pre yo ye. Yo pa twò pre pre pre, men tout anviwònman sa a, tout zòn nan se forè li ye, wè. De Chapè jiska 7 Il, 7 Il la se yon lòt rejyon, dizon se yon lòt vil. Donk, tout zòn sa se forè ke li ye. Wè, se pa premyè fwa ke, ok, forè sa ap pran dife, men jiska prezan, otorite yo poko janm ka dekouvri kisa k alabaz dife sa. E gen ladan yo ki di se petèt neglijans, gen ladan yo se petèt mechanste lòt moun, nou konprann. Donk, yo pa ka detèmine kisa k alabaz dife sa. Men sa k sèten, se pa pou la premyè fwa ke dife sa ap pran nan forè. Yo pale de kou-sikwi, yo pale de surchauffage ki te kab alabaz. Yo pale tou, petèt tanperati a k ap moute, ou konprann, paske nan dènye, nan fen ane, nan fen mwa me a, tanperati a te vrèman elve. Ou konprann? Donk sa k fè yo pale, yo poko konnen vrèman kisa k alabaz dife a. Men sa k sèten, yo, dife a sou kontwòl, li pa ka fè plis dega, byen ke gen plis ke 150 dife ki eklate yon sèl fwa, yon sèl kou, 150 dife, 150 eksplozyon, ki fèt. Se sa k fè, Socfeu, donk ki se yon òganism ki la pou fè entèvansyon yo, donk pou ale tenn dife k nan forè, yo di ke tout est sous contrôle, byen ke se enpe difisil, men yo sanse metrize sitiyasyon an. Donk se konsa. M kwè ke pou sèlman vil Chapè, Chapè, li ekri SHAPAIS, Chapè, ou ka fè ti rechèch sou li. E ke, m kwè ke espas ki pran dife a, li mezire anviwon 1393 ekta, kilomèt ekta, dakò, ou kilomèt kare. Ale, li mezire, li gen yon sipèfisi total de 1393 ekta, ou di mwens, nou konprann? Donk se konsa, se trè laj, hein. Donk m te vle fè ti videyo sa pou ou, pou m te di w de kwa il en est. Kontrèman anpil zanmi k ap rele, yo di Kanada pran dife, ou konprann, se pa vre, ou konprann. Peyi sa se gran peyi yo ye, donk tout bagay gentan sou kontwòl, ou konprann. Tout bagay kalm, yo gen kontwòl dife a, sof ke li nwi anviwònman an kanmenm, men yo gentan vrèman metrize sitiyasyon an. Yo gentan vrèman metrize sitiyasyon an e jiskaprezan m pa kwè gen moun ki mouri, dakò, piske se depi mèkredi premye me a, dizon 31 me a, ok, sa te pase, ou konprann, men kounye a tout bagay sou kontwòl. Dakò, tout bagay sou kontwòl kounye a la. Men sof ke li nwi anviwònman an, li nwi, ok, tan an, tanperati a. Epi jan m gentan di w, li menm arive afekte pati nòdès Etazini, ki tou prè Kebèk, ki se New York, New Jersey epi Pennsylvanie. Zòn sa a la, yo vrèman anbome, yo vrèman bèl la, avèk lafimen, dakò. E gen menm kote menm nan New York la, sitou nan downtown New York, Manhattan, ki mande fòk moun yo pote mask, dakò, pou evite pou yo enfekte, dakò, pou evite enfekte pa volim lafimen k ap moute nan syèl la, dakò. Donk, jan m gentan di nou, mèsi a ou menm ki t ap swiv videyo sa a. E kontrèman a anpil zanmi ki t ap rele m pou mande èske, ok, dekwa il en est, sa k pase menm, wè. Donk, se pa yon bagay ki fèt pou la premyè fwa o Kanada. Li abitye fèt, ou konprann. Men Kanada, jan m gentan di w, se yon peyi ki gen anpil forè, paske li trè vast, wè. Yo gen yon klima tou ki divèsifye, wè. Se nòmal paske jan m gentan di nou, Kanada trè gran, trè vast, e se jan l twouve l jeyografikman sou glòb la, dakò, o nò, e m gentan di w li okipe majè pati septantriyonal glòb terès la, wè. Sa di ke, e, gen anpil, wè, plis o nò, wè, Kanada plis o nò de la tè. Se sa k fè tou, li gen anpil tè tou, paske, a lès e a lwès, se oseyan, wè, se lanmè, se oseyan, dakò? E o sidwès, o sidès, antre le sid e ès, li twouve l tou pre Etazini, li gen fwontyè avè l. O nò, li tou pre lèzoseyan Atik, ki vrèman fè anpil frèt. A lwès, li tou pre oseyan Atlantik. Epi a lès, li tou pre oseyan Pasifik. Wè, sa fè ke Kanada se yon peyi ki rich tou, paske se peyi m kwè ki gen meyè dlo sou latè. Wè. Rapò a nèj l ap resevwa chak ane. Donk, se dlo k plis trete, paske dlo yo sot anlè, yo tou trete tou natirèlman, wè. Sa k fè Kanada vann anpil peyi dlo sou latè. Se te yon ti parantèz. M gade montre w, donk, Kanada se yon peyi ki ekstrèmeman rich, wè. Se trè enpòtan sa. Ebyen, mèsi a ou menm ki t ap swiv videyo a. Un peu long, men m di esansyèl yo. M santi, m rete kwè ke nou anpil nan nou edifye. Donk nou omwen enfòme e menm fòme menm, paske gen bagay ou pa t konnen san dout. Dakò? E m pote pou ou nan ti videyo sa. Mèsi, a la pwochèn. Tchaw.